Hey guys, kòman nou ye? Non pa m se MW1. Anpil nan nou ap mande m kòman lè nou fè kòb la sou entènèt la, kòman pou nou retire l. Jodi a m vin a videyo a paske plizyè moun mande m menm bagay la. Sa se telefòn mwen, m pral eseye konekte telefòn mwen avèk laptop la pou m wè si l ap konekte. La telefòn mwen konekte avèk laptop la. E m prale trè rapid avè nou, paske mwen. M prale nan telefòn nan. Sa se telefòn mwen an. M prale byen vit avè nou. M eseye konekte souri a sou telefòn mwen an. M pral chèche yon aplikasyon, m ap mete lyen an nan deskripsyon pou nou, pou moun ki enterese konnen ki aplikasyon. E aplikasyon an se Binance, men ou toujou bezwen yon kòd afilyasyon pou konekte sou li lè ke w ap fèk antre. La m antre sou aplikasyon m nan, e la m mete kòd lan, m ap antre. Aplikasyon sa ou bezwen, si w Ayiti ou bezwen yon paspò, men si w nan lòt peyi ou ka itilize la kat idantite w. Ann ale la. La pou aplikasyon sa mwen gen 75 dola sou li. Men 75 dola ke m gen an se an kripto m gen. Se an kripto m gen. Gade videyo a jiska lafen, epi mwen gen yon sipriz nan dènye fen videyo a pou m eksplike nou, pou m ba nou yon taktik 5 pwen kòman w fè lajan an liy. M pral prezante nan fen videyo a. Men m tyen aske bi videyo a jodi a se montre w kòman ke w ka retire kòb ou fè an liy yo. Paske nou poze m kesyon sa anpil. La se pòtfèy mwen. M al nan pòtfèy mwen, men kòb m genyen an. Se 75 dola. N ap wè, si m desann pi ba, n ap wè. N ap wè anlè a la, n ap wè m gen yon 900 dola k te la. Se talè a m sot retire kòb la, epi pandan m fin retire kòb la, m tou sonje pou m te fè 3 dola sa pou nou. M gen 3 dola sou kont sa. M bezwen retire l. M ap jis la, lè w fin enstale Binance lan, ou fè verifikasyon. Verifikasyon an se ak kòd paspò w, m te di sa deja. Epi, w ap vin la, w ap, pa egzanp, m ap konvèti sa an USDT. Fè konvèti. Kounye a, m ap peg 3 dola m genyen an, m p ap achte kripto, li an kripto, m ap peg li an USDT. USDT a, yo rele l stable coin. Se yon coin ki stab, ki pa ni moute, ki desann. Ok, m ap vin anlè a la, m ap mete coin ke m gen kòb sou li a. Men ni ki se MC, m gen 3 dola 62 sou li. M klike l. Kounye a m pral konvèti l an stable coin ki se USDT. USDT a li egal ak yon dola. Chak grenn USDT se yon dola. E li p ap ni moute ni desann. M vin la m klike USDT, USDT. M klike la. Kounye a konbyen kòb la li di m maksimòm oubyen pou m met kantite a. Kòm se tout m bezwen m ap mete tout. M klike maksimòm, n ap wè l make 21, epi m fè konvèsyon. Apèsi, epi m fè konvèsyon. L ban m yon nonb segonn, m gentan klike. Epi m jis tann yon ti tan. La, li di m tranzaksyon m, konvèsyon m nan reyisi. Si m ale la, si m fè nan vwa listorisite, n ap wè yo voye yon mesaj ban mwen. Y ap ban m tout kòb m te konvèti yo. N ap wè tout la, sa se kòb m konvèti an. Epi, m ap eseye soti la. M ap fè yon ti back toujou pou m tounen nan pòtfèy la. M pral nan pòtfèy la. Epi m refresh. Ok, la guys, kòb mwen an, li moute. N ap wè la, m konvèti kòb mwen an an USDT. N ap wè MC an pa la ankò. N ap wè se USDT an kounye a. Kounye a se kòman m ka retire USDT a an dola. Kounye a si m di m bezwen retire l an dola, m pral nan yon kote ki make retrè. N ap wè la make retrè, m al nan retrè. Li mande m si se an kripto oubyen an fiat. M ap di si m bezwen e kripto m ap achte, men kòm an fiat, fiat la vle di deviz fiat la, di lajan byen antandi, eskize. Epi m ap jis klike la, epi m di l an fiat. N ap wè la, li di m withdraw fiat. Nou prale byen rapid, nou konnen ti bagay yo, y ap pran ti tan. La, l ap mande m nan ki deviz ke w vle retire l finalman. Si w gen yon lòt kòb an ewo, pa egzanp, ou vle retire l, w ap retire l. Tout sa yo se lajan. Pa egzanp, mwen m se peso. N ap wè la, lè m ekri peso, m te gen dwa klike sa. Men kòm si se pa peso ke m bezwen retire tou, se an dola m bezwen retire, kont an bank mwen an se an dola li ye, m ap vin la toujou, m ap ekri USD. M panse se sa ki deviz dola. La se kòb, epi m seleksyone l la. Epi la, li di m kontinye. Epi la, li mande m si se an Pi Express epi an bank. La, si m gen yon kont an bank, m ap jis seleksyone sa. M ap jis seleksyone sa, epi pou retire. Si m fè kontinye, kòm se an Pi Express, l ap voye m la. M ap di ok, l ap di m men kisa pou m fè, e pou m di je lis et j'accepte, epi m fè valide, epi m fè ok, epi m fè swivan, sa yo se de mesaj P2P. Epi se la ke m pral antre kèk tranzaksyon e finalman. E ki fè m fè videyo sa pou ou, se jis pou ou ka konprann egzakteman kòman yo retire kòb la. E ou menm w ap ka fè rès kontinite an pou retire lajan, m pa bezwen al kontinye fè lòt bagay. Paske m panse retrè a, li tou, depi m rive la, e la ki pi difisil. E ki fè w wè sa pa seleksyone, se paske kantite kòb m genyen an, li pa sifi. Ok? Ok. La, kounye a nou rive nan fen videyo a, m pral ba nou 3 sekrè nòmalman ki kapab fè nou fè kòb egzakteman an liy. Fè kòb an liy, se pa ti mwayen tankou sa, se lè w fè kòb la, se kòman pou retire l. Lyen kont sa, aplikasyon sa ap nan deskripsyon an, tout. W ap jis antre referal yo epi pou retire kòb la. Ok, kounye a nou pral pase sou konpitè a sèlman pou m ka montre nou kòman nou ka fè sa pi fasil. M ap eseye retire aplikasyon m nan. Ok, m ap minimize sa. M ap minimize sa. E ou menm? Ok. M pral montre nou. Mwen genyen entèlijans atifisyèl sa, mwen poze l yon kesyon pou l ban mwen kòman ke m ka fè lajan sou entènèt la. N ap wè kisa l di m la. Premyeman, li di m, il existe plusieurs moyens de gagner de l'argent en ligne sans investir initialement. Voici quelques idées. La, sa se yon aplikasyon entèlijan. Lè y ap pale nou de l'IA, entèlijans atifisyèl, se sa. Se ChatGPT, ou poze li, li reponn ou otomatikman. Pa konnen ChatGPT, depi se entèl kesyon ou poze l, l ap ba w yon repons kanmenm, oubyen l ap di w li pa jwenn repons pou l ba w avèk. Pa egzanp, m poze l, li men kèk ide yo. M p ap li tout pou nou, m ap jis ba nou tit yo. Pa egzanp, la nou wè, li di premye fason ou ka retire kòb, ou ka fè lajan an liy nan, e pi fasil, pi senp, e marketing d'affiliation. Marketing d'affiliation an, se yon fason ke ou pwomouvwa yon pwodui pou yon lòt moun jis pou ka reyisi. Majorite moun, m gon videyo espesifik m pral fè pou m aksantye m kòman ke w ka egzakteman fè yo, men m jis vle sezi opòtinite sa e ba nou l kòm bonis. Sa se premye pwen an. Dezyèm pwen an, li di w création de contenu en ligne. Pa egzanp, yon moun k ap kreye kontni an liy, se yon moun ki fè Facebook, YouTube, yon blogè pa egzanp, li fè dezyèm pwen an. Pou si n pran twazyèm pwen an ki di se freelancer en ligne. Sa, nou konn sa freelancer a ye deja, se yon moun k ap pwopoze konpetans li patikilyèman. Se yon moun ki gen yon bagay k ap vann ou bagay. Katriyèm pwen an, avan dènye a, vendre des produits ou services en ligne. Si ou gen yon pwodui ki nan men w oubyen tankou yon bagay atizanal, tou sa, ou ka kreye de blòg epi l ap menm li ba w kèk sit ke w ka ale tankou eBay, isi, Fiverr. E pou m site sa yo sèlman ke l bay kòm yon referans. Si w ale kòm dènye pwen an ki se senkyèm e dènye pwen an, l ap di w réalisation de sondage en ligne. Sa se yon bagay ki bay kòb anpil, men sa pa ka ba w kòb pou fonksyone, sa se yon mwayen pou ajoute yon ti bagay sou kòb ou a. La, n ap wè li di w la, il est important de noter que la plupart de ces méthodes nécessitent du temps. Paske sa yo, nòmalman, yo mande tan nan jan de fason sa yo, ou bezwen tan kanmenm, si osi si w se yon moun ki ap travay, e si ki pa gen yon tan vrèman fò, tan an li sipoze presiz. E li di la, la li de lajan an liy. Li ban m 5 ide. Epi li tou ban mwen kòm bonis yon paragraf ki tan pou m kreye pwòp kontni pa m. Paske souvan, fè lajan an liy, majorite sa yo pwopoze nou an, yo pa janm vre vrèman. Ide ke m vle ba ou, pa okipe pèsonn ki ka di w ou ka fè 50, 100, 200 dola, 300 dola pa jou. Tout se fo. Mwen te konn fè 12 dola pa jou sou yon aplikasyon ki rele Spotify. 12 dola nan yon grenn mizik. M di nou sa. Men kounya menm Spotify pa bay aplikasyon sa ankò. Li pa bay kòb sa ankò. Kounya w ka fè 1 dola, m panse m ap eseye. Pa egzanp, m gen videyo sa ke yo, m te di ou ka fè 12 dola, ou ka fè 2500 dola le mwa, si w ap tande mizik an machan. Anpil moun ki potko gade videyo sa, si se premye fwa w tonbe sou chanèl sa, ou mèt al gade videyo sa. Men kounya sa pa fèt konsa ankò. Nan yon grenn videyo ou te ka touche jiska 12 dola, kounya petèt ou ka touche 1 dola 50 e mwens menm. Sa vle di majorite videyo ke yon moun fè, lè nou wè l gon kantite tan, sit la li pwomouvwa videyo a pandan yon sètèn tan, men li vin redwi frè yo paske l p ap ka kenbe si l pa jwenn. Paske lè sit la ap pibliye kontni l yo an liy, li jis gon maketing li fè, men apre yon tan, n ap wè, gen maketing nan ap bese, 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 si sa pa mòde. Se jis pou m di w, majorite nan nou, si nou bezwen grandi natirèlman, nou sipoze chèche yon bagay nou aprann. Pa gen okenn sit k ap ba nou 10, 15, 20 dola pa jou epi pou n panse l ap rete etènèlman. Se te konsèy pa m pou nou. M espere si ti videyo sa enterese w e si w n ap wè pou yon lòt videyo ou pa. Tchaw!